Bonswa, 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 bonswa tout fanatik Anika yo. Jodi a se Trufen ki antre lakay ou, nou avèk atis Mike, Dana. Nou vin fè yon ti pale avè nou konsènan epizòd la nou wè ki fè yon ti kanpe a. Maestro pale avè nou. Ok, jan sa mesye di l lan, bonswa ak tout fan yo. Tout moun ki toujou ap swiv Anika, ki te rete ret branche, ki t ap tann sizyèm epizòd li an pou l te lage. Bon, rezon k fè Anika Lépine Innocent p ap kontinye ankò, se pa rapò avèk zòn nou t ap mete an valè ki se Belè, ki vin an kriz. E moun yo ap pase yon move moman anlè a, nou oblije fè yon kanpe Anika. Letan pou zòn nan repran eskanp figi l pou nou relanse. Men, nou pote yon bòn nouvèl pou nou. Trè pwochènman, n ap gen yon nouvo pwojè k ap gen kòm tit, kòm yon sipriz k ap vini. Rete branche sou menm chanèl sa Wilshoot. Gen bagay k ap vini. Bon fanm bouda toujou avè nou pa bliye abòne abòne a chanèl la. Ok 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 nou tap bliye di nou nou gen yon nouvo pwojè nap travay sou li ki sou Midas Choufren Midas Agency ki se Méfiez-vous se yon bèl epizòd li ye al swiv nou sou li al gade avè nou paske nap vini.